Bonjou, bonjou pou nou tout, kòman nou ye? Jodi a nou pral fè yon ti tou nan Middle Caicos. Middle Caicos twouve l nan Turks and Caicos Island. Nòmalman, ou jwenn Middle Caicos apre North Caicos. So, pou vakans mwen, m te di ok, m pap deplase ale lwen, m ap pral fè yon ti tou nan island nan menm. Middle Caicos se inik island ou ka kondwi ale ladan. W ap kondwi de north pou ale ladan. Apre sa, tout lòt island yo, nòmalman se bato pou pran oubyen ou pran avyon. Ebyen bon, la, pandan nou sou wout lan, mwen wè yon pati tèt bèl kay. Bèl kay, m di, e, an nou fè yon antre la, m al gade kisa ki genyen la. Ebyen la, lè m rive, mwen wè se yon vila, yon private, yon vila prive. N ap desann la, mwen kontinye ap swiv. Lè nou rive, nou pral parèt sou yon plaj. Timoun, bèl plaj. Vrèman bèl plaj. Pa gen pakèt moun, men m pa renmen kote ki gen pakèt moun. Depi se kote ki gen pakèt moun, m pa di w pa pou wè m non, men m pa frekante zòn sa yo souvan. La, m gentan wè se yon ti zòn ke mwen ka rete. Nou kontinye ale, nou kontinye desann. Ok, nou ka wè kote ki make beach lan. Ok, nou kontinye ale. E la, nou te wè yon seri de lòt touris ki te la tou, paske nòmalman toujou gen touris ki soti de Providenciales a North, de North a Middle Caicos. La, timoun, ok, nou rive lwen la, anba yon wòch. Ou wè la, lè lanmè a ap fè bri, ou vin tande l tankou se anlè tèt ou. Hey! Men, yon moun ki wè videyo sa, ki panse ale North, I mean Middle Caicos, or oubyen North, pa bliye pote òf. Paske sa se inik solisyon pou ka pran lari a. Si w pa pote òf, wè la, wè marengwen? Gade, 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 gade. Nou wè marengwen? M pral eseye montre nou po m tou, sa marengwen fè avèk po m. Paske mwen te bliye pran òf mwen. M konnen pou m te pote l, but m te bliye l. A, marengwen yo distrè yo ase byen ansanm avè m. M pa bezwen di nou, timoun. La, ok, m pral montre nou, wè. Nou wè, nou wè, nou wè toujou? Nou wè? Yo fè, nou ka wè tout mak sa yo ki nan pye m yo, se mak marengwen. Sa yo fè po m. Alò la, pou enjoy ou nan vakans ou, pou enjoy ou, fòk ou pote òf. Si w pa pote òf, ou mele. La nou monte, kounye a nou monte sou tèt wòch kote wè ke m te kanpe anba l lan. M ap monte paske gen yon lòt plaj dèyè wòch la. Vrèman bèl, vrèman bèl ti kote. Wè lè w anlè a, vi an vrèman bèl, enteresan. Lè w wè la, se anba nan plaj kote m te ye a, paske mwen sou monte anlè wòch la. La kounye a m ap gade anba kote m te ye a. La tou, kay ke nou sot gade la, gen yon restoran ladan l. Men m pa te rantre paske m pa t sou afè manje. Nou te manje depi lakay nou, nou te gen manje tou avèk tout iglou, bwason nan machin nan ke m pa t vrèman rantre nan restoran al manje. An nou kontinye. La, nou prale nan yon lòt plaj. Nou prale nan yon lòt plaj ki anba wòch ankò. Hey, timoun, bèl zòn, bèl zòn, bon bagay, bon ti kote trankil. Ok, la, an nou fon ti avanse pi devan. Avanse pi devan. Nou ka wè. Yeah. Bèl lanmè, bèl plaj. Bon bagay, bon bagay nèt. Rien à reprocher. Ok. Nou kontinye mache. N ap kontinye ale. Ok, la, nou wè plaj sa la, se la mwen pral rantre. Se la mwen pral desann, I mean, se la mwen prale. Nou wè kote mwen antre? Vwala. He, timoun, m tou pè pou pye m pa glise pou m tonbe. Si m tonbe la, yo pral pran m jis anba. Pral pran moso m jis anba paske nou ka wè jan wout la ye a, jan eskalye a fèt la. Se nan wòch, si w kite pye w glise w tonbe la, se pou jou. Nou ka wè sa. Si yon moun ou kapon, pa fè wout sa, pa fè zòn sa yo, non. E pa paske gen anyen, non. Men, si w kapon, hey, pandan m ap di sa, mwen son kapon, oh my God. Timoun, an nou kontinye ale. Ok. Wè la. Lè m parèt la, kounye a la, Nou nan plaj la. Bèl bagay, bèl avanti, nou wè? Nou wè li? Bagay m konn ap gade nan televizyon. Mwen wè l a viv vwa kounye a. Yeah, kounye a nou nan lòt plaj ki dèyè lòt, nou wè kote m soti? Nou nan lòt plaj ki anba wòch ankò, ki dèyè kote mwen, premye kote m te kanpe a. Nou ka wè se diferan. Yo wè menm jan, yo wè, yo sanble, men se pa menm bagay. Se pa menm kote, ok? Men m pa te vrèman rete anpil la paske m te pè. La, pandan nou sou wout la, nou t al achte nan yon ti makèt, yon ti mini makèt, nou t al achte byè. Epi m wè yon bèl ti jaden mayi, m di yo ban m kanpe pran ti videyo pou jaden mayi sa. Men timoun, jan m ap pale nou an, marengwen se yon bagay ke m pral repete anpil nan videyo a. La, se kote nou te kanpe achte a. Taylor Grocery, yeah. La, nou nan 22 Sea Breeze. Sa se yon pwi ke mwen te wè, m te tou kanpe pran yon ti foto ladan, paske se touris n ap fè, tout sa nou wè fòk nou pran foto pou m montre nou, pou nou viv li ansanm avè m. La mwen nan Indian Cave, timoun, bon, la se dènye, dènye kote. M pa t ka kanpe vrèman pou m fè videyo a, m annik parèt marengwen yo kouvri m, m kouri. M pa kanpe, m jis tout tan m ap rantre, m ap pran videyo a, m di an, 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 m pa kapab ankò. Mwen te kouri ale, se sa k fè nou pa ka viv plis bagay anndan Indian Cave lan, paske sa, I mean, gwot, sa se yon gwot ke Endyen yo te rete ladan lontan, paske m pa vrèman fè rechèch sou ki ane avèk pa ki ane la, se kouri m ap kouri, m ap kouri soti deyò, nou ka wè sa, mwen sou speed. Marengwen pa ban m tan, pa ban m tan pou m fè anyen. Se la ki m pi move nan zafè marengwen. M ap kouri timoun, m ap kouri paske m soti lwen. Hey, se sèl se te ka tande souf mwen se han, han, han. Mezanmi! Marengwen pa ban m tan pou m fè touris la, mwen nan Lucayans. Lucayans Conch Bar Caves. La se nan yon lòt gwot timoun. Se la ki manman penmba, anndan gwot sa vrèman gran. Ou wè sa n ap gade la, se la ke nou pral rantre ansanm anndan fènwa. Ou tande tout kalite bèt. E n pa te jwenn jou nou te ale a. M kwè li te fème, epi tou m kwè nou te rive twò ta. Bon, m pa konnen, m pa ka di w dirèkteman kisa ki koz ke nou pa te jwenn moun la. Si se jou an ke yo fèmen, m pa sonje kisa. Men, nou rantre pou kont nou. Alò, moun ki te avè m nan di m li pa konnen anndan an twò byen, kote l konnen e la l ap mennen m. Men nou ka imajine jan m pè. Nou ka imajine jan m pè, dayè m se Ayisyen. Si m di m se Ayisyen, nou gentan konnen kisa k kache dèyè Ayisyen, timoun. E, anndan gwòt! Hey, mezanmi! Anndan gwòt, timoun! San limyè, men ni menm limyè flach mwen pa ka klere byen. Bon, si m te konnen m ta pote yon flach, m pa t konnen m ta pral nan tout bagay sa yo. Kote m te konnen m t ap rive nan koze konsa. Nou ka wè jan anndan an fè nwa, gen kèk ti tou dlo. Mezanmi, si w glise, he, Bondye konnen. Antouka, se touris n ap fè, se met grenn nan bouda w pou fè touris, fè videyo, nenpòt sa w wè rantre. Hey, alò la, nou kontinye ap prale. Nou kontinye ap prale, l ap prale, men chak kote pou byen di nou, chak kote m rive, m di, eh! Chak kote m rive, m di, eh, an nou kanpe non. Misye di m, no, si w vle tounen, tounen, men mwen menm, m ap avanse. Alò la, se ansanm nou ye, m oblije, m avanse, men pou byen di nou, m te pè, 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 vrèman pè. Alò la, nou kontinye anndan an. N ap rantre, n ap kontinye, sitou di m ou pa konn anndan an trè byen. Moun ki pou moutre nou anndan an pa la, alò mwen menm m pè. M pè, mwen oblije pè. Imajine w si nou pèdi anndan sa la. Nou pèdi anndan sa la, nou pa jwenn rezo timoun, se gwo koze. Se gwo koze. Nan anndan an mwen tande tchuit, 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 mwen tande kwòt, kwòt, timoun tande tout kalite bèt, tout kalite bèt. La se yon lòt tou l montre m ke yo ka soti nan ti tou sa. Men sa vrèman pa t enterese m, se an nou retounen. An nou retounen se sa k te nan tèt mwen paske m te vrèman pè anba gwòt sa. Te vrèman pè, m pa te vle rete. Alò, nou kontinye gade ansanm, ansanm avè m. Ok, la m kwè nou pral vire pou nou retounen paske l te di m se mezi sa l konnen. Epi, oh, li kontinye, li kontinye ap ale. Li kontinye ap ale. tou ankò. Men li di m nòmalman, moun ki konnen anndan, li rantre avè w nan tout ti tou, tout kote w wè. Wi, men mwen vrèman, m pa bezwen menm konn moun ki anndan an pou w al montre m anndan an la, avè w, paske m pa, tout bagay gentan ap pase nan tèt mwen. Tout bagay gentan ap pase nan tèt mwen. Nou menm Ayisyen, nou gen twòp gwo istwa. Twòp gwo istwa. Nou t ap, mezanmi, timoun, tankou se tout djab. Lòt la menm li la, l ap rantre. Atò n ap rantre. N ap rantre. N ap avanse. La a, pa bliye mwen di w nou nan Middle Caicos. Middle Caicos pou Turks and Caicos Island. Apre ou jwenn Middle Caicos, apre North Caicos. Mache papa. Mache lè m al fon kè sote. M ap di si, hey, si anakonda jwenn mwen anndan la, Senyè. Men marengwen la tou, marengwen te mòde m deyò a. Men lè m rantre anndan, m pa t jwenn moustik anndan an ki te mòde m. E anndan an te vrèman fè frèch avèk. Ok, la n ap sòti, la n ap sòti byen rapid paske marengwen pa ban nou tan. Moustik yo te vrèman, vrèman dezagreyab. Ok, pòt la te fèmen, sonje ke m te di nou pòt la te fèmen, nou te pase nan yon ti wout akote pou nou te ka rantre anndan. Ou ka wè, nou pral wè kòman n ap sòti. Jan w wè nou sòti an, se konsa nou te rantre andedan. La a, nou sot vizite Lucayan, yon bagay konsa. Epi m kwè Kogba Caves, yeah, Kogba Caves. Alò, nou kite Middle Caicos. Kounye a nou ale nan yon lòt ti island ki tou kole avèk Middle Caicos, ki se Lorema's. Lorema's, pa gen anpil moun ki rete la. Pa gen anpil moun ki rete la, se kèk grenn moun. Men nou ka wè malgre pa gen anpil moun ki rete la, gen wout. Se pa menm jan tankou Ayiti. M kwè pou la ti zòn sa, w ap konte, w ap kontwole konbyen moun ki la avèk dwèt ou. Ou wè tout monte desann la m ap fè la nan ti zòn nan, m pa wè okenn moun, m pa wè yon grenn moun menm. Nou ka wè wout yo, malgre se nan yon raje, gen wout e gen bèl kay tou. Kay yo fèt, yo fini e yo pentire. Alò, timoun, se te yon bèl avanti, se te yon bèl avanti. Mwen te enjoy ti tan mwen te pase nan ti zòn sa yo, kote ke m t ap dekouvri island nan. Mwen vrèman renmen nou. N ap wè nan lòt videyo. Sèlman, pa bliye ke mache avèk òf. Si nou pral vizite zòn nan, mache avèk òf, paske san òf, nou p ap ka ale okenn kote avèk moustik yo. Se yon zòn ki gen anpil moustik. Sa a se nan dènye bout lan. Nan dènye bout lan nou rive la.